Edikasyon se pa lakay non yo bay edikasyon. Se depi a la mezon wi yo fè sa. Lè vwazinaj rele lapolis, lapolis vini, genlè nan tire, nan echanj de tir. Menm papye m genyen si map viv Miami an m ta renmen konnen si m ka al Ozetazini nan menm papye sa. Yè misye banm kleren an mal lakay mwen avèl pa janm bwè kleren an jodi an m bwè kleren an men m mouri men yo touyem m santi nanm mwen ap sot sou mwen. La pasa de Capel. 2022, des Colombiens ont entré en Haïti et a tué le président Jovenel Moïse. Ariel Henry, le premier ministre de la République, change le pays en désastre. Une nouvelle force militaire est appelée force de Bwa Kale. Il se compose des polices, du peuple et de Ti Magali. Koute zòrèy tout sa k ap pase anndan kou deyò peyi a, ebyen abone avèk nou News TV News, TV News, politik, kilti, sosyal, entèvyou, divètisman. News TV News, la limite du futur.